Bonjou. Nan ti videyo sa, mwen pral soulve yon sijè ki trè bwilan. Yon sijè ke k ap wonje sosyete a, k ap wonje, wi, sosyete a an swa, ke nou petèt nou pa rann kont de sa. Men sa Labib di konsènan. Labib di ke yon moun, yon gason ki jwenn yon fanm, li jwenn bonè. Sof ke li pa pale de kalite de fanm, men sof ke se domaj li pa di tou, li pa bay lekontrè, yon fi ki twouve yon bon gason, li twouve bonè tou. Nan ti videyo sa, mwen pral fè yon apwòch de 5 kalite ke yon fi kapab genyen lakay li, epi nou p ap kapab mete li nan kalite moun ke Bib la di ke si w jwenn yo, ki fè pati ou, ou jwenn bonè la. M konnen nan 5 kalite sa yo, depi yon gason ou tonbe ladan yo, ou jwenn yon fi se nan kalite sa yo ou jwenn li, ou di bonjou a la soufrans etènèl. Petèt m pa vle fi yo deranje m, videyo sa fèt espesyalman pou gason yo, men nan pwochèn videyo mwen pral bay tou 5 kalite ke gason gen lakay yo, si yon fi jwenn li tou, enben li di bonjou avèk soufrans etènèl. Li ka jwenn tout bagay nan relasyon, men sèl bonè li p ap jwenn. Si mwen menm tou m t ap chwazi ke pou m ta pran tout, depi moun sa gen kalite sa lakay li tou, li pa ka fè pati vi pa m, paske m p ap jwenn, m ap retwouve m p ap jwenn bonè lakay li. Premyeman, nou prale. Si toutfwa ou ta enterese pou ke nou ta detaye pou ou chak tèm, chak kalite sa yo pou nou ta eksplike w yo, w a va di sa nan kòmantè epi n a va ba w eksplikasyon sou chak kalite sa yo. Premyeman, yon fi ki paresez, sa pa ka fè bonè w. Ki kwè sèlman nan makiyay, nan bote kò l, sa pa ka fè anyen, sa pa ka fè bonè w. Dezyèm, yon fi ki ensasyab. Tout sa w fè pou li pa janm bon, li pa janm satisfè, li toujou bezwen, li bezwen ankò, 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 ankò. Yon fi ki materyalis, ki kwè sèlman lè w ba l lajan sèlman, lè w gen lajan sèlman li avè w, lè w pa gen lajan li pa avè w, fi sa p ap ka fè bonè w. Yon fi irespektyez, yon fi ki pa respekte w, mon frè, sa a ou di bonjou a la soufrans. Yon fi ki pa renmen w, katrè pou fini pou senkyèm, yon fi ki pa renmen w. Premyeman, nou di yon fi ki paresez, yon fi ki materyalis, yon fi ensasyab, yon fi irespektyez, e se yon fi ki pa renmen w. Sa a, lè w antre nan yon relasyon konsa, ou di bonjou a la soufrans. E si nou konnen eta fwaye nou ye, se eta sante nou ye, vi nou ye? Timoun ki grandi nan fanmi kote manman, yo jwenn manman respekte papa yo, ebyen, benediksyon ap tonbe nan kay la, timoun sa ap byen grandi, ap grandi, ap gen bon edikasyon. E se si w tonbe nan youn nan 5 kalite sa yo, ou antre nan yon fwaye, se konsa madanm lan konpòte l nan fwaye, se gen youn nan kalite sa yo, li pral transmèt de fis an fis, de fis an fis, de fis an fis. Paske fi sa p ap kapab bay yon bon edikasyon avèk timoun ou yo.